kalkile tout sa l fè pa bon nèt. Pandan ke moun nan fè 99 pousan bagay ki bon, e poutan grenn sa l fè ki pa bon an, nou jije l ladan l. Ou konprann? Sa son e lè w ap gade, yo, Dipèfèk antanke yon jèn, lè misye, lè Dipèfèk pral sène konpa, pa gen moun k ap ka kenbe l, rezon. Paske ala Dipèfèk nan mitan yon pakèt nèg ki konn konpa. Son kanpay bagay la ye de a, m konn kot kanpay la sòti. Men, men l pap moute non, li pap moute non. Move chans pou yo pa gen modèl chantè sa yo. Kanpay sa pap pase non, se wè sa. Non men, ou kwè son kanpay li ye, sa va. Kanpay sa pap pase m di w, wi. Mwen konn kote l sòti. Yo sou rezo sosyal, depi yo di l kote pou wè nan ki wout yo sòti, nan ki zòn yo sòti. Depi afè pa yo. E pa mwen k fè mizik djaz pa nou pa mache. Nou pa responsab sa. Bagay la se travay e vin ak mizik pou moun tande, vin ak chantè k ap chante. Lè ton w pase, fò w dakò ton w pase. Lè w pa ka chante ankò, al, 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 al manje kòk fè. Men yo pa ap dèt sa non. Sa va tande. Nou pa bezwen. Nou pa bezwen. Tande aso. Tande a, ou konn jan jwè a ye deja. Nenpòt jan sa fò bal, fò bal pran tan kanmenm. Non, nou pa bezwen, nou menm nou pa bezwen antre nan sa non, nou mèt kite m pou kò m. Mwen menm youn nan bagay, youn nan bagay m ka di, youn nan bagay m ap di, e whatever moun li ye a, e pa tout moun ki gen aptitid pou antre nan yon bagay e pou sène l yon fwa. Non, e pa tout moun ki gen sa. Petèt mwen menm, mwen menm mwen te gen chans, mwen te gen chans sa a, lè m fèk antre nan konpa, premye, 100 repetisyon m al jwe a Zenglen, paske m pa t konnen ki te nan konpa deja non, m te legliz. But lè m vin al jwe avèk Zenglen, 100 repetisyon, epi m di bon, gen bagay pou m aprann, m te chita m aprann. Ou konprann? Li pa pran tout moun konsa. Men gon gen de nèg kòmsi l pran l ti tan kòmsi pou l sène, paske biznis lan gon jan l ye. Ann pa bay tèt nou manti. Ou konprann? E m garanti w, avèk ekspètiz Shabba, Steeve, m panse Ti Pèfè k ap rive o bon pò menm. E mwen menm tou, paske mwen menm m konn sa yo rele konpa dirèk la. M p ap ba w manti, m konnen l. M ka. Yes. San m pa dekoupe pawòl cho. Devan T-Perfect, mwen menm s on ti granmoun m ye. Steve s on ti granmoun, s on ti granmoun ou ye. Sa vle di devan D-Perfect avèk Obed. Men nou menm, nou still gen bagay nan tèt nou. Ti granmoun kòmsi tan nou pase, si n pa gen nan tèt nou, al leve bwat. Peryòd. Pa vin anmerde. Pa vin anmerde moun nan vin di yo gen de chantè, sesi sela. Pa vin anmerde. Peryòd. Di. Pito, ou pa konprann? Ou te tou, Non. ou te, Kapitèn nan. Hein? Ou Miami? Non, m Ayiti, m Ayiti. Ok. M son nèg ki konn fè gwo polemik a T-Vice. Djakout te konn fè polemik a T-Vice, men se mwen ki te konn pran tout frap yo, se mwen ki te konn ap frape Roberto. Se mwen ki te gen tout, ki te pran tout bagay yo. So, jan w wè tanperaman gèrye m genyen an, pa gen moun k ap janm retire l. Se konsa m ye, m pa ipokrit. Mwen son moun ki real, mwen lwayal. Klè. M p ap pran, m p ap pran tentennad nan men moun, m p ap pran anana pou sizàn nan men w, m p ap pran bannann peze nan men w. Yeah. Ou konprann? M p ap pran l, se konsa m ye, m dirèk, m di w sa, paske on djaz tankou Ekip, sa pa janm fèt nan biznis lan. Yon jèn djaz. Lekòl sa, e pa ti lekòl piti non, mesye. Nou poko gen albòm, nou gen djaz sa pou l vwayaje, pou l al jwe laba nan yon tan, nan yon tan difisil. Wè, wè. Pwoblèm enstabilite politik. Pwoblèm, pwoblèm kowona, wè. Nou vwayaje, yo vin gen zizirit. Epi nan moman n gen vin pase nan moman albòm nou pral sòti. Yo just gen zizirit. Tout bagay rive a bon moman wi frè m. Tout bagay rive a bon moman. Tout bagay rive. Tout chemen a bon sa ye. Se pitit Bondye nou ye. Gason banm di w. Gen moun kap di Shabba awogan. E pa awogan m awogan non. Se tanperaman sa ki fè m ekip m toujou ekip wi. Paske mwen m pa gen tanperaman pou m fè moun mal. M pa gen tanperaman pou m fè mechanste a moun. Mwen gen yon tanperaman gèrye. Nan tout nou nan djaz la avè m nou konn tanperaman m. Nou konn kòmsi nou ap fè yon diskisyon. Nou tèlman abitye ansanm avè m, se konsa m pale, m just bay. Si w pa konnen ou ka di, ou ka di, ou ka joure, ou ka joure m. Bagay bay koulè a, bay koulè a. Wi. Nou konn tanperaman m lè m ap fè diskisyon e konsa m ye mwen menm. Se tanperaman gèrye a m ye. E si w pa genyen l ou p ap mekit. Se tanperaman gèrye a k fè nou mekit. Mwen genyen l. So, afè kòmsi w tande moun ap di, kòmsi, an, kòmsi jan Steeve ap chante la, men avan lè l te lòt kote a l pa t demwazèl, Steeve pa t demwazèl, kounye a l demwazèl, bann blofè, m konprann kanpay sa. Bann blofè. Non, non, men, men, bagay, bagay, sa va. Lè yon nèg ap di Steeve demwazèl, I'm sorry, man. I'm sorry. Sa pou montre w la ankò, nou mechan, Ayisyen mechan. La ankò, on Steve ki rantre nan djakout, mesye. Mwen menm, mwen sonje, m sonje peryòd djakout, mwen menm mwen nan Zenglen lè sa a, nou soti Rezilta, albòm Rezilta avèk Reginald Cangé, m sonje bagay sa a. Lè sa a, m ap mennen, m ap mennen, bon mennen. Epi, lè sa a, djakout an deklen. Epi, m sonje pou mennen Steve nan kèt, m kwè se, e pa Harit non, on lòt bagay ki Petyonvil. M raple m. Backyard. Backyard, yes. Backyard, nan. Ou mennen Steve Backyard. Lè w mennen Steve Backyard, epi Zenglen t ap jwe lè sa a, Ralph Condé te gen yon lòt bagay avèk Mouchi, bagay sa yo. Epi ou mennen Steve ap jwe, Steve monte stage vin jam avè nou. Epi Brutus vin nan zòrèy mwen, Brutus di konsa, kyèt, sa son, ey, Shabba k ap ban n kou sa wi. Shabba sou men l wi. Shabba wè rezilta a, rezilta a mòde, li vin yon chantè nan fòma a. E se mwen menm ou sonje, de par avèk jan nou t ap jwe avèk rezilta a, se Konpa Dirèk ki t ap chanje menm. Lè w vin a Steve anndan Djakout, li vin fè egalite a. Paske si w vin avèk Libre Demain, w ap sonje, lè w ap fè m tande, lè w ap fè m tande Libre Demain. Ou t ap desann a Zo Cha. Lè m te sot al nan kanaval, ou sonje bagay sa fè, ou soti, epi m montre w ponyèt mwen, m di w wè kòm chè de poul. Yeah. Epi w di, ah! Epi Reginald di, shit! Gade bagay sa ki rive sou mwen, wi. Reginald Cangé lè sa, li chita devan, m chita dèyè. Epi lè nou desann aprè kanaval, epi Reginald di m, yo, melodi a ret nan tèt mwen, wi. Melodi a ret nan tèt mwen, wi. Kounye a la, m di, yo, ou vle m chante l pou ou, li toujou ret nan tèt mwen la. Sa vle di ke, pou montre w wout ou te fè pou Djakout, nan peryòd sa a, li te bon pou li. Rezon, paske biznis lan te senp. Si w ap gade, lè w vini avèk, lè Klass vini avèk Pipo, sa vle di biznis lan redwi an nèg k ap chante, nèg ki konn chante, chante. Peryòd. Se sa biznis lan vin redwi. So, kounye a, lè l vin redwi konsa, gen anpil chantè k pèdi bèl yo. Se sa k pase. Ou la? So, kounye a la, on nèg ou pa ka di m Steve Demwazèl jodi a, non, paske Steve chante Libre Demain. Steve chante Retire m nan delivrans sa wo. Sa mizerab. Mwen mouri. Zadadadadada. Lafwa. Menm, mesye, m p ap ba nou manti. So, kounye a w ap di non, demwazèl. Ah, ah, ki moun sa? Mesye, sa se yon vye. Ah bon. Mwen menm, pou tout laverite, rezon k fè m te konn tande mizik konpa, se paske paran m te toujou gen speaker lakay li ap pase mizik. M pa t janm te konn tande mizik sa yo. But, lè mizik ki rele Mwen Mouri an sòti, yo. Men pèsonèlman, m konn mizik sa byen rapid, paske se nan Tout moun mouri. Mwen mouri, yo. I was like, kiyès sa k chante mizik sa? Epi, yo. Epi, m tèlman pa t nan konpa, mesye, si m di nou sa, sa e premye fwa m ap di yon moun sa. Piano m la, wi, sèlman. Piano m la, wi. Ok? Se pandan Always. Konn te nan Stokil. M tèlman te lwen, m vin di, oh. Epoutan m te konn tande mizik So Cute. Mwen ansanm avèk Steve nan djaz la, se pandan m nan yon entèvyou epi nèg yo ap pale de So Cute. Really? E Steve ki sa? Sa di ke menm pèsonèlman, nan tout emisyon ke m pase, mwen ap aprann anpil de chak mizisyen ki nan djaz la, ou konprann? Se sa k fè m toujou bay, mwen toujou bay eksperyans yon moun anpil enpòtans, m toujou bay respè ansanm avèk moun ki fè yon travay, ki gen eksperyans nan travay, ok? Donk, moun k ap fè vye kòmantè yo, k ap di ke Steve this, Steve that, whatever, or D-Perfect this, D-Perfect, or ekip this, ekip that, tout bagay se nan tan li ye, ok? Si w pa renmen ekip, ou pa renmen ekip, but si w la w ap sipòte mizik ayisyèn, sipòte l. Ann al pi lwen nan sa w di a, chak moun gon tanperaman menm. Of course. Li kab petèt rive ke gen moun ki gen san fò, ki tanperaman fò, kòmsi, bon, nan ekip nou ka di gen plizyè nèg ki gen tanperaman fò, wi. Men nou pa janm, m pa kwè nou janm di betiz. Wè. Pa fè diskisyon sal. Ou konprann? Pa nan joure. Donk, chak nèg gen tanperaman yo. E m gen dwa gon bagay ki rive ki pa fè m byen, nan, selon nan pale, nan langaj, tout sa. E konsa tou gen dwa gon bagay ki pa fè yon lòt byen tou. oubyen ki pa fè m byen tou, selon langaj, epi pa fè yon lòt byen tou, selon langaj, epi nou jere l. But m panse ke sa yo se de bagay ke nou menm, fòk nou aprann tou, fòk nou aprann jere sa yo, paske y ap itilize yo against, y ap itilize yo kont nou tou. Paske y ap itilize kòmsi de bagay kòmsi ki pou fè n panse ke, hey, yo pa ka koegziste, pandan ke, yo, man, kat frè leve nan yon kay, yo chak gon tanperaman diferan. Yo goumen chak jou. Of course. Ou konprann? Sa egziste, man. Lesansyèl se ke m pa bliye sa, di Perfect gon bagay li toujou di m, yo, man, the chemistry is there, chemistry an gentan la, se mizik li ye, m pa bliye sa, e Tida tou, e m ba l props anba live la, sa e manager pèsonèl. Cheri, sa e manager. E defwa tou menm madan marye tou, defwa. Tout moun ki renmen nou yo, paske e yo pou nou bay love la. Yes. Mèt Afè ban m gwo chalè la, pa de bwat ki anndan lakay li nan salon li, salon li renmen salon li pwòp, se pa de bwat non, ki anndan salon lan la. Ou konnen tout bwat yo, se lakay la yo vini oubyen kay Tida. La tout bwat studio, lòt bwa yo la, wi. Sa vle di, m pa ka desann ak Ayiti, zanmi m. Shabba, Jan Marye di yon bagay la ki trè bèl. Ann fokis sou moun ki renmen nou yo paske yo plis. Ba yo love, ba yo love la. N ap ba yo love la. Tout moun ki renmen ekip, m ap di nou sa, priye pou band sa because priye vle di kèk bagay. E lè w renmen Drasso, ou renmen Shabba, ou renmen T-Perfect, ou renmen Tito, ou renmen chak grenn nèg, Obed, Brutus, Ti Junior, ke m pa tande la. M pa tande. Ah, Junior pa gen kontwòl li menm. Yeah, non, men misye travay nan nuit tou, Shabba. Oh, yeah, ok. Yeah, misye travay nan nuit. M gen enpresyon se sa k fè li pa la. Steve, ann di Steve, epi kiyès ankò? So, chak moun la, lè w renmen chak grenn nan nèg sa yo, sa vle di w renmen ekip la. Ekip la se yon team kòmsi ki, bon, ki met ansanm, li pa yon aza. Li pa just yon aza. Gon rezon pou sa. Dakò. Nòmal. Yo, bay, anvan n ale, nou pran kèk moun pou n konnen pwendvi yo, kòm kèk fanatik, ou konprann? Dakò. Desann pou n pran moun yo, non. Non, m ap desann li. M ap desann. M ap desann. Non, sa pa fò rete, monchè, ou ka rete. M ap desann, sa pa rantre, m ap desann. Yeah. Ok. Enben, ok. So, oubyen m desann la, Obed fon monte. Obed? Se Obed tou. Non, sa pa, fanatik pral monte. Fanatik pral monte. Pa bon, si ka toujou, entènèt Obed pa bon, ka toujou fè Obed parèt kote w lan, si n ap di yon bagay, avèk li. Ok, so, moun yo ka voye request pou nou, si w gon kesyon, si w gon pwendvi w bezwen bay, bagay sa yo, ok. E n ap pran nan live lan, fi oubyen gason, ok. M fèk sot pran moun la. So make sure ke entènèt nou bon, pou nou ka monte, pou nou pale ansanm avèk djaz la, ok. Moun m sot pran la genlè entènèt li pa twò kòrèk non. So mwen l remonte toujou. Entènèt li an 2 ba 2 blo. 2 ba 2 blo. Ok, m fèk pran lòt moun la ankò. Sa k ap fèt la, frè m? Blòdè, blòdè, anfòm, anfòm, men. Poze. Tout bagay anfòm. Bon, m ap swiv nou lontan. E anplis tou, Ekip se yon djaz m ap swiv depi lè l fonde. Ok. M apresye anpil bagay lakay nou tou. But sa m renmen, mesye, whatever sa n ap fè nan lavi, fò nou toujou met sa nan tèt nou, ap gen kritik kanmenm. N ap jwenn yon moun k ap kritike nou. Ou konprann? N ap jwenn yon moun kritike nou kanmenm, paske se sa lavi ye. Ou konprann? So, D-Perfect, m swete w kouraj, paske ou gen anpil talan. E m renmen sa lakay ou tou. Mwen chante w yo, chante w la rive sou mwen anpil. Ou konprann? E sa m ta swete nou, plis pran kritik yo pou nou fè chanjman. Ok? Paske gen de bagay yon moun di ki pa bon, itilize l pou nou met yon chanjman nan nou. Ou konprann? So, m felisite Shabba tou, paske Shabba se yon nèg m pa t konn tande lontan. M pa t renmen Shabba, pou byen di w. Ou konprann? M te toujou panse Shabba se te yon nèg ki te trè awogan. E poutan manti, se pa sa l ye vrèman. Ou konprann? So, yeah, se pa sa l ye vrèman. Bon, m m vrèman renmen sa. E anplis, di fèt ke se mwen ki te ekri w mesaj la. Oh, bagay m te di w la. Ou konprann? Yeah. Yeah, bagay m te di w la, se mwen ki te ekri l. So, thank you. Chwazi itilize li, paske ou se yon jèn atis, ou sipoze parèt avèk yon bagay de nouvo tou. Pou yo pale de ou. Ou konprann sa m di w la? Le pli souvan, lè moun nan pale, kite l antre nan zòrèy dwat pou l soti nan zòrèy goch. Ou konprann? Epi, Shabba sot di yon bagay talè a la, di Shabba pou l kenbe l wi. Al leve bwat la, se yon nouvo slogan pou 2022 l ap mache. Ou mèt kwè m. Di misye sa, l ap mache kanmenm. Men Shabba, lè w met sa mache pa. Thank you, wi, zanmi m. Mèsi, Shabba, monchè. M renmen sa, papa. Mwen renmen sa, lè yon moun pa renmen m epi l vin renmen m. M renmen sa anpil. Monchè, Shabba, m te panse w te awogan anpil. M p ap ba w manti. Mwen, m se fanatik T-Vice, m renmen Vice anpil. Men kanaval ou, m toujou tande kanaval ou. Depi m pa tande kanaval ou, se yon pwoblèm. Ou malad. Monchè, se pa awogan m awogan non. Ban m di w kijan l ye. Wè yon moun kòmsi lè w se yon moun ki real, lè w se yon moun ki lwayal, lè w se yon moun kòmsi ki respekte moun, ou p ap dakò moun fè w nenpòt bagay. Ok, ok, m konprann. Ou pa dakò, si m t ap fè yon bagay ki pa sa, m p ap dakò moun nan fè m sa. Lè l fè m sa kounye a, li pral vin fè kòn pouse nan tèt mwen. Men se pa awogan m awogan. Monchè, ban m di w yon bagay. Pafwa, pou konprann yon moun, fò w chèche negativite lakay moun nan dabò. Lè l di yon bagay pou w konprann li. Ou konprann? Mwen menm, lè m te konn tande w, lè m te konn ap tande w ap pale, m te toujou panse ke ou se yon moun ki awogan, ki pale lèd, epoutan, monchè, m gen nèg ki pwòch ou, ki pale avè m de ou, ki vin fè m, m p ap di m renmen w, ki fè m vin apresye sa w ap fè a. Ou konprann? Paske m pa ka di m renmen w, paske m gen yon bèl madanm bò kote m nan la. Ou konprann? Nou pa gen pwoblèm sa. Non, ou ka renmen sa m ap fè. Antouka, papa, di, m felisite w pou madanm ou, se pa, papa, m ap koute madanm mwen, papa. Ou konprann? Bon bagay, bon bèl madanm ou. Bon bagay. Antouka, di, antouka, mesye, gason, m felisite w depi nan Zenglen. Kouraj mesye, m swete nou siksè. M Florida m ap tann nou. M pa janm al nan bal. 2 oktòb. M pa gen pwoblèm zanmi m, m ap la bonè bonè. Ekip Harmonik, 2 oktòb, Fort Lauderdale. 2 oktòb cheri, n ap tann ou 2 oktòb. Vin a bèl madanm ou, vin pran plezi. Ey, ey, sèlman ti pèfèk sa m ap di w menm, si w al a Blondine non, pa m bay Blondine de kiyès pou ou, paske di w al. Non, depi m la, depi m la m pa gen pwoblèm non. Depi m pase m ap vin a madanm. Antouka mesye, m swete nou mesye kouraj. Madanm misye kote l, madanm misye kote l, li ap bay, misye byen bay Blondine kouyè. Non mesye, pa prese, pa prese, pa prese. M ap prese, ou konnen se prese m ap prese. Bon, de tout fason, madanm mwen pi bèl ke Blondine. Ou konprann ti pèfèk? Madanm mwen pi bèl ke Blondine, ti pèfèk. Ou pa vle, madanm mwen pi bèl. Pa pale, pa pale. Ebyen mesye, m kontan pale avè nou. Ti pèfèk, n ap ekwa pou Respè. One love frè m, one love. Pa gen pwoblèm frè m, mèsi. Alright. Tèt chaje. Bon, m gade. Moun vi. Gen lòt moun toujou? Madan marye la wi. Madan marye la? Non madanm, ou konnen madan marye a monchè. A monchè Shabba, ou pa ba yo madan marye respè a. M ap eseye fè la depi yon bon ti tan, m wè l pa ka monte. Madan marye sista pa m, ou konn sa monchè. Èske, m poze w kesyon ti Perfect, èske w wè Tida voye Request? Request. Non, ban m, let me, ban m gade mwen èske li la. M pa wè Tida menm la. M pa konnen sou ki paj li ye, èske se sou paj Brooklyn nan. Ti Junior! Ti Junior, y ap mande pou w lontan la wi. Alo, alo, monchè! Èske nou konnen, nou konnen nan peyi a, fò toujou wè ba blan anlè a. Alo, alo, manje Ti Junior. Anpil manje. Maestro, pa la ti mesye. Yo, you just made my night, bro. M ap tann, man. M panse w nan travay, man. Non, se a minwi m ap pran la, m sou wout la, man. Alright. Ok, good, man. Kòman tout bagay ye, Junior, man? Tout bagay bon, man. So, m pa di pi fò non, pou moun pa al kritike m, men se youn nan batè fò yo. Junior, di gason pa pale de kot la. Di gason pa vin nan kot lan menm, di yon lòt pawòl. Non, men se kot la tou, wi. Antouka, maestro ap pale pou nou. L ap pale pou mwen avè l. Wi, fò di nou, maestro, pa ka di, di, l ap pale pou nou. Ok, nou se mizisyen nan enstriman nou an ki pi kout. Mesye, maestro, mwen maestro kout anpil. Sa va, se foto pa avè m non ki kout pase m, bonjou. Nan foto. Bon basis ki pi kout pase m, misye rele Joda. Wi. E lè m kanpe m ap fè foto a maestro, m di, oh, a pa m wo, maestro. Maestro. Maestro a sanble ki bò kote m, wi. Ay. Mesye, nou byen pase, trè byen pase nan live la la. Se pa m travay, so m pa, m te la, wi, m te anba live la. M t ap voye request lan, m pa te jwenn, nèg yo pa te, m pa yo pa te wè. Depi gen 4 moun la, pou nou pran ladan. Yo, renmen Junior, kòman w ap kondwi menn? Be safe, rete nan live lan. Yeah. E pran kèk lòt moun, ok? Yeah. Yeah, n ap Anba live la, wi. Rele Sadia Try. Ok. Sadia, Sadia.